Lespri dlo a. Lespri tè a. E nan non nan ba la wè de Thomas. Se manman lavi a. Yo di ayibobo yon dezyèm fwa. E mwen di tou, mwen pote solidarite pa m antanke wa vodou, antanke reskonsab vodou a nan peyi Dayiti, k ap dirije Wayòm Vodou Dayiti, k ap dirije vodou a sou tè Dayiti. E nan non 305 òganizasyon vodou ki fè pati de wayòm nan, nan non 3800 sosyete vodou ki fè pati de wayòm nan, nan non tout lakou vodou ki anndan peyi Dayiti, Souvnans Soukri Badjo, Bwa Kayiman, Lavil Okay e tout lòt lakou yo, enben, nou di ayibobo. E tout lòt òganizasyon vodou ki gen pou rejwenn nou nan lapè n ap pwone, nan tèt ansanm n ap pwone, tèlke KNVA, ki gen atis nasyonal la, Anténor e Kalanri Demon, ki gen Rone Georges Auguste, Zantray, tout lòt òganizasyon ki poko rejwenn wayòm nan, mwen fè apèl avè nou pou nou rejwenn mwen pou nou ka kreye yon lapè dirab nan peyi a. Pou nou kapab kreye yon tèt ansanm, yon vrè dyalòg tout bon vre nan peyi Dayiti. Mwen fè apèl a tout lòt òganizasyon vodou ki anndan peyi a. Tout nèt alawonnbadè, rejwenn Wa Vodou a, rejwenn Ogisten Senvi, rejwenn Wayòm Vodou Dayiti, pou n kapab rasanble asosyasyon, federasyon, konfederasyon, òganizasyon, tout ki nan peyi a, pou n fè chenn solidarite a, paske peyi nou an danje. Peyi nou gen pwoblèm. Peyi nou genyen ensekirite, enstabilite, pwoblèm lapè, pwoblèm tèt ansanm, pwoblèm divizyon. Enben, vodou a pral mete yon fren nan divizyon, pral mete yon fren nan kesyon ipokrit, manje pou kont ou, oubyen pran tout pou ou. Enben, vodou a pral wè kòman nou kapab fè chenn solidarite a pou gen yon bon jan lapè, yon bon jan tèt ansanm, yon bon jan fratènite, yon bon jan viv ansanm, pou ke nou kapab wetire peyi a kote li a pou n mete l sou yon ray. Mwen pote solidarite m avèk patizan nou yo, jenn fanm, jenn gason ki te kite peyi Dayiti, ki t ale nan peyi lòt bò dlo, ki fè nenpòt 3 mwa, 4 mwa, 6 mwa ap mache, ki rive sou tè Etazini, kote ke yo pimpe yo tounen bak an malonnekte nan peyi Dayiti. Enben nou di prezidan Joe Biden, gouvènman Joe Biden nan, fon ti leve men nou, fon ti leve men nou, fon ti amenaje kesyon an pou mwen, silvouplè, nan non vodou ayisyen an, paske nou konnen vodou a te ede nou tout pran lendepandans nou. Li te ede yon pakèt lòt peyi. E konsa tou, pou n ta kapab mete yon lòd nan dezòd nan sans sa a, e pou n pase yon lòd avèk moun sa yo ki maltirize Ayisyen nou yo pandan yo jwenn yo sou wout. Y ap dòmi anba pon, y ap pase mizè, e yo pimpe yo tounen. Olye se yon twofe pou n te fè moun sa yo kado kòm gran fanm, kòm grantòm, kòm moun ki gen kouraj, ki fè 6 mwa ap mache, lyon pa manje yo, 3, 4 mwa ap mache, yo rive vivan, avèk timoun sou bwa yo, nou ta mande kòman yo fè, kote yo pase. E avèk sa, n ap di tou, prezidan Jovenel mouri trè mal nan peyi nan Dayiti e nan mezon lakay li, kote ke yo sakrifye l trè mal. Nou ta renmen pou zye ouvri sou sa tou. E answit, gouvènman Ariel Henry, premye minis, PM peyi a, kèlkeswa jan l ye, PM peyi a, Palè Nasyonal, Sekretarya PNP Palè Nasyonal, Sekretarya Palè Nasyonal. Nou dwe mete tèt ansanm pou nou wè kòman nou ka bay peyi a yon imaj serye. E gen plizyè akò k ap siyen nan peyi a. Akò Montana, fò m redi nou sa, e ke Wayòm Vodou Dayiti, Vodou an swa, poko siyen. Akò Ariel Henry, yo te fè apèl avèk nou, nou te chita, nou tande akò a chanje sou nou, yo pa fè nou konn sa. E dezyèmman, m tande akò siyen, jiskaprezan nou poko konnen vrèman vre èske, nòmalman jiskaprezan, m ka di vodou a an antye poko siyen. Men mwen ka di mwen aprann KNVA, ki gen Ati Nasyonal la kòm dirijan, ki gen Evony Georges Brice kòm gran sè Vittoria ke nou bay anpil respè. Mwen fè apèl avè yo pou nou chita, pou nou ka fè yon chèn solidarite, pou nou ka travay ansanm, pou nou retire peyi a nan pwoblèm divizyon sa a. E ke jiskaprezan, vodou a gen 3 pye. Gen yon pye ki ta sanble siyen, ki se pye KNVA, yon pye KNVA siyen e akò a. E nou menm, fòs vodou an poko siyen. E mwen pa kont KNVA ki siyen, paske li se vodou. Men fòs vodou an, de pye vodou an, poko ladan. E yo te di ap fè swivi avè nou, PM nan te di l ap fè swivi avèk nou. Swivi poko fèt. Ebyen nou pa gen pwoblèm, nou la, nou pa kont, paske nou pa konn kont, nou pa konn kanpe anfas. Nou toujou la pou kolaborasyon, nou toujou la pou tèt ansanm, nou toujou la pou batay kont divizyon. Nou la nou menm pou peyi a byen mache, nan lapè, nan linyon, ke tout moun ansanm. Èske sektè prive ladan akò yo? Èske sektè popilè a ladan l? Èske sektè politik ladan l? Èske sektè sendika, sektè dwazimen, katye popilè, geto? Èske tout sektè dyaspora? Èske vodou an an antye ladan l? Èske tout moun alawonnbadè ladan l? Ebyen, PM, aranje w, leve pye w, paske wa vodou a, si yon bagay fèt san li, si yon bagay fèt san vodou a, se kòmsi nou moute kokoye a soulye. E ou konnen, moute kokoye a soulye pa bon. Ou konprann? Lè w moute a kokoye a soulye, sa vle di gen yon antant. Ou moute kokoye a soulye, lè sa w ap moute, w ap desann. E ou ka remoute l ankò si w vle. Men lè w moute a soulye, konn gen pwoblèm. Alò mwen ta renmen pou premye minis lan, PM Ariel Henry, resezi w, aranje w pou ke nòmalman, pou ke bagay yo ale byen, nan sans tout moun, paske se tout moun ansanm ki pou fè bagay la ale byen. Palè Nasyonal, sekretarya Palè Nasyonal lan, e PM nan, aranje nou pou ke peyi a rale yon souf. Paske nòmalman, wi, eleksyon ap bon, paske fòk eleksyon fèt nan peyi a. E si eleksyon an te ka fèt demen maten, pli vit ke posib, li te ka pi bon toujou. E an menm tan tou, nou gen yon pakèt lòt bagay anndan peyi a ki pou mete an liy de kont, men nou konnen se linyon an ki pou mennen tout bagay. Eleksyon an ap mennen nou yon bòn wout. Tèt ansanm nan, li menm, se manman koze a. Ebyen, nan non vodou a, nan non vodou a nan peyi Dayiti, nan non tout lakou yo, nan non tout òganizasyon vodou nan peyi a, k ap fè yon bon travay, mwen di ayibobo pou tout lòt òganizasyon vodou ki nan peyi a k ap fè yon bon travay, menm jan avèk Wayòm Vodou Dayiti. Mwen voye yon kout ayibobo pou Ati Nasyonal la, yon ayibobo pou Evoli Jòj Ogis, pou KNVA, e pou tout zantray, pou tout lakou Dèlma, lakou tout kote nan peyi a. Ebyen, m ap di nou awochanago, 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 an avan. M pa konnen si gon ti kesyon, e ke m ap tann kesyon an paske nou pa gen pwoblèm pou sa.